konnen papa. Mwen m ap pale bagay la, m pral dousman ladan l tou. D-Perfect pa ka jere ekip kon jan l ap jere konsa non papa. Epi, by the way, m ap felisite D-Perfect pou prestasyon vokal li. Wi. Misye chante egzakteman sa l chante nan studio a. Misye fè devan ekip yo bèl. Non, misye, epi M wè misye k ap fonksyone devan ekip la, misye sanble chantè djaz la. Misye chante egzakteman byen. M ap fè yon ti pwen sou D-Perfect rapidman. E D-Perfect, nan nivo m wè misye ye la, avèk madanm ni, m ap mande tèt mwen, nan ki nivo misye ap ka jere e madanm nan, e ekip an menm tan. M ap poze gwo kesyon sou bagay sa. Paske kèlke pa, madanm misye gon kè kontan l pote pou li, ki pa mete l nan nesesite pou l fè yon efò. Fò gen mix, fò gade, fò tande. Wi. Madanm misye successful businessman, business wise. Anglè a bon? Ah, w ap byen pase. Ok, business wise. Men pa fin pran sa m di an twò byen non, paske m ap bwè. Vakabon! Ou ka pa sonnen twò dijital. Epi m tande w stereo. Ou konprann? M pa konn si m fè sans, men mwen menm lè m bwè m gen lòt sans k afekte. Alò, business wise. Business wise. Wi. Madanm misye successful. Se sa w di. Se sa m di. E madanm misye mete misye alèz. Wi. Mete misye alèz nan ki nivo? Ah, bon, misye, tout moun konnen, gon jan nou wè D-Perfect ap pase se dènye tan la. Wè, wè, wè. Non, ou santi madanm nan epole l, D-Perfect pa t ap fè kòb non. Wè, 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 wè. Donk, gen anpil nèg ou wè k ap abiye la. Non, zafè lajan pa engredyan. Kòb la son kote l soti. Ou ka wè D-Perfect gen zo nan men l. Bon, D-Perfect, pou tout pil bagay, bon, D-Perfect, bon, se yè avan yè la, D-Perfect, bon, ou wè tout bagay la ap monte, fi a desann souvan, madanm misye desann souvan. Ah, monchè. E moun k ap di se madanm misye marye, e madanm marye, misye rele madanm ni. Se konsa misye rele madanm ni, madanm marye, madanm marye, madanm marye, madanm marye. Si m ap entèprete nèg la. Madanm marye. Menm si ma voix n'est pas perfecte, men m ka eseye fè D-Perfect. Madanm marye. Misye toujou gon ti plen bonbon yenyen lè l ap rele madanm marye. M ap mande tèt mwen, wi, nan ki nivo misye ap ka jere? Paske sa k pase? M gen sansasyon ke madanm misye an kominikasyon pèmanant a misye. Listen. Ou pi gran. Tande m. Ou pi gran. M pa panse. Byen ke madanm misye sanble yon moun ki trè ouverte. Non, l ouvè. Men fò l gen kontwòl misye. Men m pa panse ke misye se yon nèg, misye trè alèz a madanm ni tou nan sans. Men m pa panse misye se yon nèg ki ka al pipi san pèmisyon. M pa panse sa non plis. M pa panse sa non plis. Paske, ou wè lè madanm marye pa la, baz. Li gen GPS sou misye. Listen, mwen menm mwen tande nan zanmitay. Anba bouch. Nan zanmitay. Anba bouch. Se sa, sa, se. Ou tande detay nan zanmitay. E l'autre jour, m t al nan yon dine ke yo t ap fè pou ekip. Yo fè yon dine pou yo, efektivman, e m wè de twa moun ki di misye, monchè, chita la, wi. Chita la. Paske, misye yo gen dwa pa la, misye yo gen dwa bay blag a misye, yo gen dwa bay blag a misye, yo gen dwa bay blag a misye. Men ou misye, misye ka mete w nan vagabon. Misye ka mete w nan vagabon, misye ka mete w nan vagabon. E madanm marye w mete veye w. GPS. Wè, s on plezantri, men s on plezantri seryez. Ban m ba w. Mesaj la klè. Men sa pou n konprann. Bagay m pa ka di nan radyo. Guys, wi, wi. Kwè m si nou vle. M konn anpil bagay ke m pa ka pale. E petèt se sa k fè w pa dòmi byen tou. Non, m dòmi. Ee, m pa negosye dòmi. Menm. Non. M ap dòmi. Dayè, Bon, antouka, m pa negosye la, li di m pran tout konfò yo nèt. Gen anpil bagay ou konnen. Wè, anpil bagay m konnen. M pa ka di, paske gen de bagay mwen wè se pwoksimite m ki fè m obsève yo. M ap pale yo la, se pou yo konnen gen bagay, se pou mete yon ti ide nan tèt piblik la pou yo jere. E yo menm tou fè yo konsyan. Men sa m vle di egzakteman. Ou wè nan nivo Blondedy di avèk D-Perfect damou an, ki bon pou yo, se bonè yo, m respekte sa. Kè kontan yo. Fòk gon trè grand konpreyansivite. Ou sa k pase? D-Perfect ap chante. Li p ap chante pou chante, l ap chante pou l fè kòb. Men pa egzanp, si gen posibilite jodi a pa egzanp, pou D-Perfect ap chante yon kote, pou madanm ni la, l aloudi bidjè a. Èske finalman misye p ap chante pou chante, li p ap chante pou fè kòb? Paske si l ap chante la, l al yon toune, madanm ni pa la pa egzanp. M pa konn si se konsa l prale nan le tan non. Madanm ni pa ta la. Se de atis. Wi. Se de atis. N ap pale de de atis la. Donk èske misye gen kapasite pou l travay sou talan l, karyè l, otan l ap bay madanm ni atansyon? E misye bay anpil atansyon. Si misye bay atansyon, pa menm full time. Misye bay atansyon overtime. Overtime. E lè w bay twòp atansyon? Ah, monchè, ou vin tonbe nan sitiyasyon. Ou ka faksyon. Wi. Pwoblèm pa m nan, jodi a, se ki posibilite e kapasite misye genyen pou l jere nivo relasyon. Paske ki sa k pase? Djòb misye pral fè a, djòb misye pral fè pou l fè ti kòb la, fanm nan ap fè kòb la deja. Se la ki, se, ban m di w on bagay. Li enpòtan pou misye ta gen ase de matirite, menm si madanm ni ap fè milyon, men pou li menm pou l bay tèt li yon sètèn valè apati de sa minimòm l ap bay. Minimòm l ap fè a. Paske minimòm pa l la e minimòm pa l la, se sou li l ka fè bidjè pa l pou vi pa l. Men menm m pa gen dout sou relasyon. Wè misye se yon nèg ki saj amò. Misye twò saj. Misye twò saj. Se laraj. Bon, la Steve ki te di pa saj non, misye cool. Misye cool. Men kon jan li di Steve ki te di, misye di, pa pran misye konsa, misye cool, misye, se pa sajès sa rele, misye cool, misye, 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 Frè m, misye dousman. Misye rankontre m, yo fè misye fè konesans avè m, misye pale avè m, tankou yon moun ke li konnen depi on milyon ane. Non, misye bon, bon bagay. Misye selebre rankont li avè m. E l pa fè l a on milyon mo non, a 5 mo. Brother, misye bon bagay. Misye, nan tout moun k ap sot Ayiti yo, misye se on moun ki moun. Non, non, D-Perfect bon bagay. E se youn nan rezon Blondie, Blondie renmen misye. Misye se on lòt bagay. Yo, m ap gade D-Perfect. Misye di m fanmi. E lontan yo m ap tande non an. Fanmi, bèl akolad, misye, misye selebre. Ou konn lè nèg gen vizaj anfanten, epi li gon vwa ki, on vwa. Wè, wè. Misye se package bon moun nan fizikman. Wè. Men m ap gade misye tou k ap act lè Blondie ap ouvè studio a Route de Frères. Misye se yon bon patnè. Wè, misye yon bon bagay. Bon patnè. E m pa konn si Blondie ap jwenn mye. Men se yon bon patnè, mwen wè l. Misye mete bonè nan tèt li. Pandan lapli ap tonbe, l ap retire nap mouye pou l make sure pwogram nan kòmanse, Blondine pa ka vini non. Misye, misye, misye atis, Blondine atis. Misye eklipse tèt li. Blondine rete yon kote. Kòmsi atis la rete yon kote l ap tann lè pa l la pou l monte, pou l kreye enpak. Misye ap retire nap mouye bòdè. Pa gen fanm ki p ap renmen sa. Wè, wè. Misye sakrifye. Misye mete yon bonè nan tèt li. Tèt li. Misye make sure nap mouye yo soti, pwogram nan rekòmanse, kòm yo t abite tou pre a, l al met rad sou li pou l tounen. Waw. Sa m wè l. Ou konn sa m pa fè foto misye? M ta fè foto misye. Ou konnen m pa renmen buzz bagay sa yo. M pa fè foto misye, men m te wè misye k ap m di m ta fè foto misye. Te gen anpil moun ki ta pral mal entèprete foto a tou. Se sa m pa t vle. M byen kontan M pa t vle pou yo di misye se restavèk. Vwala. M byen kontan ou pa t fè foto a. W ap li nan lespri m wi. Ah monchè. M di si m fè l. Gen moun ki ta pral pran foto sa la, yo pa ta pral wè bonte misye. Bonte misye. Yo pa ta pral wè moun misye. Moun misye a. Yo ta pral Di ah misye ap travay, misye bay. Yo ta pral sakrifye imaj misye. Men brother. Wè. M kontan. misye bon pou Blondedy. Wè. E lè w bon pou yon fanm, pa gen anyen l pa fè pou ou. Wè. Wè lè w bon pou yon fanm, pa gen anyen l pa fè pou ou. Madanm mwen di m sa. Oh oh. Sa vle di, mwen m vin wè ke Blondedy Ferdinand, jan misye bon pou li, li prè pou l fè nenpòt sakrifis pou misye bò kote l, baz. Èske misye ap gen posibilite pou chwazi karyè e être aux côtés de sa femme? Paralèlman, fè evalyasyon yo ant sa k ap bon pou li avèk sa k ap pi bon pou li? Paske tou lè de bon pou li. Wè. Tou lè de bon pou li. Wè. Ant sa k ap pi bon pou li avèk sa k ap bon pou li. Wè. Wè. Se la m pè a. E pa pale mal n ap pale, non. Nou jis fè bagay la pou Blondedy li menm tou konprann e tande emisyon sa. Pou l di, pou l di, pou l konprann misye. Pou l fon ti lache misye, pou l di misye, enjoy your dream. Yeah, voilà. Voilà. Paske pafwa, pa bliye non. Men fò misye pwouve Blondedy tou. Lè l ap enjoy dream nan tou. Se pa o detriman de konfyans yonn fè lòt non. Wè. Paske fanm nan premye bagay pou fè, mete l nan konfyans wi. Gen nèg ki pa gen kapasite sa. M pa gen kapasite sa. Non, fò met madanm ou an konfyans. M pa gen kapasite sa. Ah, mwen poko gason. Menm. Premye bagay pou fè, premye bagay pou fè, mwen met son manti pou bay fanm nan, mete l an konfyans. Ah, ah, lè ou bay fanm nan pa konfyans, ou pa yon fanm. Se, ok. Ah. Mete l an konfyans. Bon, ban m poze yon kesyon. Avèk pi fò konfyans. Ok, ban m di w yon bagay. Ou konn kilè gason bay manti? Plis, lè l konnen l fè aksyon an vre. Depi ou fè aksyon an, ou pa bay manti. Ou pa wè yo toujou kwè w? Ah, w ap pale, gade, bab blanch pa janm blanch, sa vle di bab blanch pa gen eksperyans? Mesye, m pa bon nan bay manti a, non. M pa bon nan bay manti a. Wi, bab blanch pa janm blanch, men bab blanch pa gen eksperyans. M pa bon nan bay manti a. Mwen bon nan bay verite. Zanmi m, m pa bon nan bay manti. Zanmi m, zanmi m, depi w mete fanm nan an konfyans, ou genyen l. Li mèt son manti, li renmen sa. Wow. Pa pran pòz, ah, mwen, m pa vle ba w manti. Mwen, m vin aprann gen de bagay m pa ka di, m pa ka di, kòman m pa di, m pa ka di. Madanm mwen konn sa, gen de bagay m pa ka di l. Gen de bagay ou pa sipoze di l tou. Wi. Mande Bondye w bèbè ou pap di l. Ou pa gen dwa, pa respè tou, ou pa. Wè, ou pa sipoze. Ou pa sipoze. Wè. Gen verite ou pa gen dwa bay madanm ou. Sa pa vle di tou. Se avèk yon bagay mal w ap fè, non. Wè. Pa egzanp, ou ka gen yon moun ki vin kote m nan estidyo a la. M pa deside kite vwa moun nan parèt nan estidyo a. Paske m konnen si madanm mwen tande vwa moun nan nan mikwo a, li pral di kiyès ki t avè w. M pral di l, a, s on zanmi, men l p ap kwè. Men si l pa tande menm, l ap pi bon. Li p ap kwè s on senp zanmi. S on senp zanmi. Men si l pa tande menm, l ap pi bon. L ap pi bon. Paske mwen teste sa deja. Mwen teste, ok, mwen avèk yon zanmi, m di, ok, pa gen pwoblèm. Madanm mwen, a, kiyès ou ye la? A, yon zanmi m ki pase pran m la, wi. L ap depoze m tèl kote. O, li panike. Men m di w s on zanmi. M prefere pa di w anyen. Pou mwen, m gen lapè m. Paske mwen, m konnen, an reyalite, m pa nan anyen. Men gen moun ki toujou konprann lè w di ou pa bay manti an, sa vle di ou bay verite. Ou gen dwa jis chwazi pa di anyen. Of course. Se sa l ye. Paske gon manti ou bay moun nan, se epanye l, epanye nou de a. De sitiyasyon ki ka mete chòk nan koup la. Pi devan, vwala. Sa w konprann nou la? Donk, fò D-Perfect, kòm jenn gason, mete madanm ni an konfyans pou l konnen lè l pa la, you don't have to care about me. About, ou pa oblije pè. Èske w konprann sa m di w la? Donk sa, se sa. E madanm misye sipoze konnen tou, misye gon karyè pou l fè. Paske at the end of the day, you never know. Paske lè madanm ni t avèk premye mari l, yo te panse yo t ap rete pou lavi, dayè yo fè timoun. You never know. Sa pou misye fè a pou vi l la, fò l fè l tou. Ou pa janm konn sa k ap ret pou li. Donk, fò madanm nan ba l chans sa tou. Se pa kòmsi m gen de bagay m pa ka di, men gen de bagay mwen wè. Se sa k fè m ap pale konsa la. Antouka, m te vle di sa. Nou fè plizyè remak sou Ekip kòm jèn fòmasyon mizikal. Dabò, nou felisite ki gen anpil potansyalite pou l'avenir de la musique haïtienne, avèk minimòm eksperyans yo genyen. Bèl djaz, bon bagay. E D-Perfect etone mwen. M wè l chante jis. Sa l chante nan studio a, l chante l jis. Felisitasyon, brother. Lòt ti travay pral fèt.